M gon ti manje m ap fè la, tanm ekri sa m pral achte yo la. E gon nèg anndan la, nèg se yon bwasè li ye. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? Si m pa fè yon jan, kòm tou misye pa wè, misye pa wè lè m ap rale kòb la. Oh! Koze k gen isi? Pa timoun, timoun oh! Oh! Sa gen la? Poze. Ou poze la menn? Oh, gade chita misye. Sa w fè la? Ou konnen pwoblèm lavi a m ap panse. Pwoblèm lavi a w panse? Depi maten m kouche anndan la, m pa gen anyen anndan la non, pa gen anyen la. M pa gen way, m pa gen way, ou konn pa gen travay lapli ap tonbe, m pa gen way, m pa gen way. Koze isi yo anpil. Woo, gade pwoblèm. Epi mo w ap ekri la vle di pwoblèm lavi a w ap ekri nan kaye a la? Ti lekti, m ap distrè m. Enben ban m fè w gade tou monchè, ou pa ka, ah monchè, ou gen bagay la la, w ap li pou kò w menn. W ap li bagay la pou kò w la menn. Sye, w ap li bagay la pou kò w la menn. Ah monchè, ou menm ou, oh, ou twò, ou twò, oh, mezanmi. Ah, enben, ban m al gade sa m jwenn nan lari a, m ap vini. M ap vini tande. Gade si w fè yon bagay, kite yon bagay mwen tande. E pa gen anyen. Enben ok. M bon sou li, kounye a li t ap bon sou mwen. Kounye a tan m wè kay a may pran kòb la. Woy, misye bwase.